pè. Foli Limena, tande non, mwen bezwen w, enpòtan, ijan, vin kote m, lè w la m ap vin kote w. Rapid. Oh, ou nan pwoblèm. Pa konprann Chachou. Ketty, sa w fè m la? Please pa di m ou pa la ou di Dieu sa please. Kisa? Sa w genyen? Kisa w di frè m please pa di m ou di Dieu sa. Ketty please. M panse se yon lòt bagay ou genyen wi. Ah Ketty come on di m ou pa di Dieu sa. Well frè m te vini la. Joe pa konn vin la souvan. Si avan yè Joe te la. Se e kay li l ye. Li te pase vin wè papa m, li pase vin wè w, e li pase vin wè mwen, mwen te rele l tou, m te di m bezwen pale ansanm avè l. So li te vrèman, li te pre li tou pase vin wè nou. Sa w di Getty? Cheri, ou se ti sè m. Getty, pa ban m tout literati sa yo, sa w di Joe Getty? M fè frè m konnen sa k ap pase. Pou l te kapab pale ansanm avè w, paske m pa vle w kite kay lan pou w ale jwenn nèg sa mwen. You know what, Getty, ou ta tiye m tou. Cause ou pa ka gran sè m mwen di w pa di w bagay. Se espre w fè, poutèt sa w fè m ap moute m ale. Sachou, ban m di w. Non, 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 pa ka di w ap moute m, w ap moute m ale. Non, non, non. Non, w ap esire yon bagay. Tout sa k ap fèt, papa m toujou di se mwen ki sitire w, e pa vre? Se, but mwen, tout sa. Joe toujou di se mwen ki sitire w, but sa, desizyon sa m pa ka kenbe l pou kont mwen. Tout sa m mande w se Joe. Non, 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 m pa ka kenbe sa pou kont mwen menm, menm, menm. Sa, gwo chay sa twòp pou mwen. Li twòp pou mwen. Antouka, mwen gen 18 an depase, m ka fè sa m vle. Ey, vin, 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 vin di mwen. Sa w di m la, ey, kanpe la. M ka fè sa m, get, lage m. Non, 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 non. Ban m di w, cheri. Soti la pa yon bon opsyon pou ou. Soti la, sa pa vle di ke nèg la renmen w vre. Ou vyole konfyans mwen. E pa ke m M pa vyole, ok. Nou pa ka gen sekrè pou frè nou, pou Joe. Ou vyole konfyans mwen. M pa vyole konfyans ou. Ok, Joe se frè nou, m pa ka kenbe, m pa ka kenbe sekrè sa pou li. Sa yon gwo chay. Kote m pap ka di papa m. Men Joe, menm ke ou konnen, ok, menm ke ou konnen vwa l gwo, li ap fache, men li renmen w anpil. Li pa ta vle okenn vakabon vin ranse ansanm avè nou. Antouka. Ou poko fini lekòl ou cheri. Antouka, ok. Getty, ok. It's fine. Getty, it's fine. Getty, it's fine. No, it's fine. I'm good, it's fine. Getty, kontinye fè sa w ap fè a, it's fine. Thank you. Chachou! M pa ka kenbe l pou kò m cheri. M pa ka kenbe l. Dezole. Èske m te ka kenbe bagay sa pou kont mwen? Non. Menm ke m poko ka di papa m sa. Men m pa kwè pou m pa ka di Joe sa se gran frè nou. Lè ou ka ban m kle machin ou silvouplè? Ki kle machin pou m ba ou a? Pran kle machin nan ban mwen. Aprè de jodi a se mwen k ap mennen w lekòl. Kòman se ou k ap mennen m lekòl la? Se mwen k ap mennen w lekòl. Se machin mwen wi li ye. Se mwen k ap mennen w lekòl fò m gen kontwòl. Kòman pou gen kontwòl mwen? M achte machin mwen ak kòb mwen pou m yon bebe. Chachou yon timoun ou ye wi. Kòman e timoun mwen ye an Djo? Oh! Paske ou wè kou w ap grosè ou panse se jenn fanm ou ye? E timoun ou ye wi. M pa ka gen 25 an pou n ap trete m tankou timoun. 25 an? Sa w konn ba lekòl la la a 25 an la? Djo, ban m machin, ban m kle machin mwen Djo. Chachou, poze w tande Chachou. Ban m kle machin mwen. Poze w tande. Bon, ou konnen sa k pase, m pral di papa m sa. Sa w pral di papa m nan? M pral di papa m sa. Machin mwen pou mwen. Machin mwen pou ou. M mande w. Kòman w pral di papa m sa? M pral di papa m ou pral move avèk nèg. Ou pral di papa m sa Djo, please Djo, Djo please. Frè m please, pa di papa m anyen frè m, please, please, Djo. Ou wè m pran kle machin nan? Ou mèt kenbe machin nan, frè m. Poukisa? Silvouplè, frè m, pa di papa m anyen, frè m, silvouplè. Ban m di w, Chachou. Ou wè jodi a, se pou byen w m ap pale w. Pa di papa m anyen. Se pou byen w m ap pale w. Joe! Ou mèt kenbe kle machin nan, Joe. Ou mèt, Joe! Chachou, ban m esplike w bagay. Ou panse kankou kounye a la, kankou. Frè m, please, pa di papa m anyen, please, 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 Joe, pa di papa m anyen. Gade Chachou. Pa di papa m anyen, Chachou, ou fè nou wont wi, Chachou. Frè m, please. Kenbe. Joe, ou pa bezwen ban m machin nan ankò, ou mèt kenbe l, frè m. Pa di papa m anyen, frè m. Joe, Joe, pa di papa m anyen. Joe, please. Joe! Bon, bon, rezon k fè m la, se paske Joe di m li bezwen an ijans. Kòman Joe bezwen an ijans la? M pa, m pa, èske m poze w kesyon? Sa l genyen, papa? Pa m jis mande w si w di l bezwen an ijans, gen dwa gon pwoblèm nou pa konnen. Joe bezwen m an ijans, m vin la, e m byen etone Joe pa vin avan m. Ok, so nou, lè fini m gen ti frè m lan tou, ki pou vin la tou. E ke fò l la. Sa tonton m ap fè la? Sa tonton m ap pèdi la? Sa tonton ap, sa tonton. Men, e pa kesyon w poze m. Non, m mande pa lontan m pa. Ebyen, rete, rete pou tande. Men mwen menm m pa konn poukisa, m pa ka di w poukisa. L ap vin a Gayou? Ah, pa foure m nan twòp pa w la anpil. Mwen di w, si Gayou se nyès ou m ka mande w pou li, pa. An ijans, mwen vin la. M pa vin konn anyen ankò. Pwen final. Ok, lè Joe di w li bezwen w an ijan, èske mwen ansanm avèk sè m sipoze la? Ah! M jis poze kesyon cheri. Kwè m te di nou, s on ijans, Joe di pou m vini, mwen vini. Men èske nou toulède oblije la jan sè m di an pa? Non pa fòseman, men si nou la, nou tou la. Ok, so èske sa l ap di an, li nou sipoze konnen ladan? Ah, e Joe k konnen. Ok. So ou di tonton m ap vini la. Tonton ap vini pase m gen lontan m pa wè l, l ap pase vin wè m sa k ap pase. So kote nou chita la, tout moun ap. Dwòl de koyensidans epi se pandan gen ijans lan kisa k gen ankò pa gen ankò non. Oh ok. Epi ok. Pa, Joe gen madanm? Joe pral marye? Ou pa janm pale a Joe? Non m pa konnen kòm m tande tonton m nan wout, Joe ap vini. Kouzin mwen nan wout. Tande, tande sa m ap di. Mwen gon sipriz pou nou. Kouzin mwen ansent? Sipriz pa vre? Wi, kouzin mwen ansent, kouzin mwen pral marye. Sipriz, sipriz pa vre? M poze yon kesyon, sipriz? Epi ou vle konnen? Wi. Sipriz se bagay ou pa konnen. Wi. M pa ka gen sipriz pou ap di m kisa l ye ankò. Epi, kouzin mwen pral marye, tonton m pral marye, tonton m gon men yon lòt madanm. M p ap pran nan cho sa. Sa k genyen? M p ap pran nan cho sa. N ap gentan konnen. Oh! Gade nyès mwen, kòman w ye? Oh, mezanmi, talè, kòman nyès mwen fè bèl konsa? Thank you, thank you. Kouzin cheri. Kòman nyès mwen fè bèl konsa, mezanmi, gad kon timoun yo bèl. E pa yo la, e pou mande. Yo la, e pou mande. Tonton. M al nan kont avè w, ou pa janm rele m. Oh. Mwen pa janm rele w la. Ou pa janm rele m non. Men kòman timoun mwen fè bèl konsa, men sa k pase konsa? Esplike m non. Medam, kòman nou fè bèl konsa, hein? Gras Bondye, tonton. Gade, ban m di w byen. Se lajan k la. Ok. Ou di m, ou di m m pa janm rele w. Èske w konprann sa k ap pase? Se kòb ki mete yo nan kote w wè yo ye la. Ok. Si gon kredi, se mwen k pou pran l. Pa gen bouch pou ap vin di m bèl isit, bèl. Kisa w vle di? Men fò m met timoun yo nan anbyans yo paske se lajenès. Wi. Ok, m byen kontan. Fò m mete yo nan anbyans yo. Èske w pa peye lekòl, ou pa fè tout bagay pou yo, èske yo pa fini lekòl, sa w bezwen yo pa fè l ba ou? Koute, koute, koute. Yo bon, èske yo pa ba w tout bagay ou bezwen? Koute, koute, men tou. Yo fini lekòl, yo fini kolèj, tout bagay fini. Tande, tande, So kounye a timoun yo gen laj pou yo fè tout sa yo vle. Tande, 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 mwen men sa m ap di. Depi yo prezante w moun nan yo fini. Non, koute, ey, koute, koute, koute. Ou vle tande m? Wi, m ap tande w. Ou vle tande m? Manman timoun yo, ok. Ou konn kisa n te responsab? Nou te responsab edikasyon timoun yo. Enstriksyon skolè, li responsab etablisman skolè y ap frekante a. Sa, sa fè fanmi an, se pa m, se vi m li ye. Pa gen ankenn sanginè, m pa menm konn ki moun ou te ye, k ap vin rantre la pou vin di m se lajenès. Ki, ban m sa w vle di. Bon timoun, eksplike m non. Bon pa e tonton, e frè w, ti frè w pa m pa wè kisa w gentan fè tout Paske jan m wè papa nou ap fè kòlè la, jan m wè papa nou ap fè kòlè la, m pa konprann papa nou, eksplike m sa nou fè l. Kisa nou fè papa nou? M pa negosye sa, m pa negosye sa, m pa negosye sa. Epi poukisa l eksite konsa? So nou pa ka gen mennaj? Koute, bon. Pa menm rive la kouz. Koute, koute, koute. Pa menm rive la. Koute, koute, koute. Kouzin. Ou gen mennaj? Yeah, m gen yon mennaj. Oh! And papa m konnen, li alèz avè l. Of course mwen konnen. Tonton. Ki pwoblèm ki gen nan sa? But li poko menm gen 21 an? Non, se pa vre, pa gen bagay konsa. A kontan eklere sa, n ap tann 21 an pou nou. E kounye w antre nan kolèj, kouzin? Pitit mwen gen mennaj. Ok, so m pa ka gen mennaj? Li still nan kolèj, li gen mennaj nòmalman. Se sak fè w ap mache pale pawòl moun nan. M te gentan konnen mwen, m konnen kouz mwen deja. Bon, men, men, men pami yo la, men pami yo la yo poko gen mennaj, ou menm w ap di m paw yo gen mennaj. Pitit mwen gen mennaj, li mete m alèz. M pa ka gen yon bèl pitit konsa m pa gen mennaj. Èske se mwen ki pa renmen avè l? Kòman yo rele w? Hein? Kòman yo rele w? Kòman yo rele m? Pa, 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 papa pitit mwen. Enben nou pa menm non. Mwen se afè pa m m ap regle lakay mwen. Ou pa ka vin Oh, afè pa w w ap rezoud? Pase m lòd, pa gen bagay konsa. Oh, pa pase w lòd? Enben, kounye a, lè yo al fè l an kachèt, sa w pral fè kounye a? Pa gen yo pral fè an kachèt. Ah bon? Pa gen yo pral fè an kachèt. Kòman w fè konnen, tonton? Pa gen yo pral fè an kachèt. Ban m di w byen. Yo di konsa, yo di konsa, li pran yon vilaj pou elve yon timoun. Ou menm ou pèsonaj, w ap detwi yon vilaj. Ou wè sa m ap di w? Si se konsa w ap konpòte w, w ap bagay la ap mal fini pou ou. Non, li p ap mal fini. Pitit mwen mete m alèz nan tout bagay. Timoun yo, timoun yo sipoze wè, wè e edikasyon avan lanmou. Antouka papa, tonton, ou konn sa k pase, tansyon ap touye w. Nan pye Si w pa vle tansyon touye w. Nan pye travay mwen. Lage pye timoun yo. Nan pye travay mwen. Lage pye medam yo. Timoun yo fini lekòl. Fòk timoun yo gen mennaj. Fòk yo gen mennaj. Fòk yo gen men, fòk, koute, Of course, tout bagay, tout bagay, tout bagay klarifye. Fòk, fòk, fòk yo gen men. Fòk yo gen mennaj. Fòk yo gen mennaj, se lamòd. E sa Ou pa nan ki, se sa, ou pa, non, non. Èske ou pa nan ki mond w ap viv la kounye a? Se pa paske w lan mond lan pou fè sa mond la fè. Fòk, mwen menm, mwen menm, manman timoun yo, se pou m fè alalèt sa yo di m. Non. Sa manman te di m, pwen final. Antouka, men Djo ap vini wi pa. Ou konn de kisa Djo pral pale avè nou? Kite. E pou sa w vin la toutan. Koute, Genlè Djo pral marye, Bon, m pa konn pou kisa m vini. M just vini, se papa w ki rele, papa w di m konsa li bezwen m. M pa konnen si Djo pral marye oubyen si Djo pral fiyanse. M pa konn kondisyon sa, m pa konn anyen. Non, men, men. Kòm li rete pou kont li, li dwa gen yon fi kounya. Men kite, men kite Djo vini. Kòman nou ye la? Papa? Enben nou la. Oh! A bon la menn? Enben, min nan jijman. Sa k pase? Hi, kouz. Bezwen wi. Ou bezwen m? A w pa di m hi, frè m. Hey! Ou pa salye m, frè m? Sou cheri. Non, non, sa, talè, m gen yon bagay pou m di w. Sa k pase? Talè. Papa, eskize m wi, tonton. E lè mwen malelve sa, li poko menm fin pale ou di poko menm fin pale, ou pale. E pa ale m prale, yon jis, yon bagay m jis pral di frè m. Ok. An ok, frape, frape. Ebyen ale. E pa tann, m ap vin sou ou. Mwen m ap tann ou, m ap tann ou. Joe, apa w pa di m hi? Chachou, relax non, poze non. Sa k pase? Fòk m pale. Tande, serye. Manman m mouri, li kite nou 3 nan moun. E ou goumen avè nou pou fè edikasyon nou. Men mwen menm, m chwazi pou m ret nan lari a, apre lekòl, e m ap byen pase. Men, gon bagay ou te di, kèlkeswa jan sa ye, fò nou toujou ret an fanmi. Fòk mwen veye sou medam yo, pafwa ou okipe w nan travay ou pa gen tan. M aprann yon bagay de Chachou. Joe! Chachou! Ou vle m achte yon lèt mwen met sou bouch ou? El frekan, lè w ap pale, l santi. M a regle sa aprè. M tande yon bagay de Chachou, e sa pa fè m byen, e m konnen sa p ap fè w byen tou. Premyèman, nou pa t konn si Chachou nan mennaj. Kòmsi mennaj nan kay, fè travay. Jan w tande a mennaj. Dezyèmman, Chachou sou ou la a, pako menm fini lekòl, li gen foli al jwenn nèg, move avèk nèg. Sa, sa, sa a se aksyon zèlvèt. Ou pako fini lekòl, ou pako marye, m pa konprann anyen, kounye a ou jwenn ou, bon, m pa konn nèg la, kounye a ou vle pou w al move avèk nèg la. Joe, Joe, m respekte w antanke gran frè m, sa pa li pa djòb ou pou te di papa m sa. Li pa djòb mwen. Li pa djòb ou. E ou byen fè. M pa djòb mwen, m pa konprann. Kòman l pa djòb mwen an? Joe, Joe, Joe. Chachou bonjou tande papa. Wi papa. Relax. Ban m di w. Tout sa se ou k fè sa. Ban m di w papa. Se ou k fè sa. Gaël, let's go. Ou tande? Chachou! Ban m di w papa. Ou met poze w, pa babysit Chachou. Chita cheri, chita pitit. Chachou gen nèg, chak lè w soti, Nèg la soti byen lwen dezèdtan li vin nan kay la, li fè tout sa pou l fè yo kou lè yo konnen w ap vini, li ale. Epi kounye a nèg la tèlman santi l alèz kou blèz, li deside pou Chachou kite lakay ou a, w ap goumen a Chachou a. Chachou, nou pa konn sa Chachou pral fè, li pral konn dezèdtan pou l al rete avèk yon nèg nan kay. Nou pa konn ni pye nèg la nan tèt li, nou pa konn kote l soti, nou pa konn anyen de nèg la. So lè m aprann bagay sa, M pap baw manti sa domine m di fòm vin pale avèw epi m wè chachou kounye a ap vin grandil sou mwen E Amerika, Amerika bay anpil piyay. Paske si Ayiti li la, m pou li dezabò nan djòl li la. M pap ba w Frè m, ou pa bezwen fache moute konsa. Pa byen fache, pitit gason. Koute. N ap rezoud sa. Koute, koute sa k rive, koute sa k rive. M pral pale avè w. Pandan w di m la, pandan w di m sa la, ou se lajenès, se pa sa? Kouman w fè wè l konsa? E gon endividi ki fè m konnen se lajenès. Se lajenès, e se m kite w fonksyone jan w fonksyone a. Menm se ti frè w, m ka fè w yon rezon. Se pa lajenès, ou mal plase sa w di a. M ka fè w yon rezon. Non, ou pa ka di m se lajenès, poutèt se lajenès sa lè fini. Kòman papa, papa, ban m di w, an nou pale bagay ki serye. Wè bagay Chachou a, li enpòtan pou mwen. Ok? Li enpòtan pou mwen. E mwen menm, m pa vle kwaze avèk nèg sa lakay ou a pou m lage l de pye long. Bon. Ou konnen m kapab. Ou wè l fè sans? On bagay mwen rele m di Getty a de. Li rele Bon, poukisa yo oblije rele Joe la, li di repete l la? Foli soumoun pou yo ka rele l bon sè. Epi Joe li, sa gen la vin monte, fè yon bann rizib konsa. Pou ni pou Joe ni pou papa m se kòmsi m pa janm grandi. E kòmsi yon timoun mwen ye m pa ka nan anyen m pa ka nan anyen. Poutèt sa yo fè m ap kite kay la. Non, pa fè bagay yo konsa. E an palan, n a diskite bagay sa apre. E nan fèt pwofesè a prale? Pa ale pitit. Fò w vin ak mennaj ou wi. M pa konnen m ap eseye di m konsa fò m. Ou wè, I wish tonton m e tonton m ki te papa m. Si e tonton m ki te papa m bagay yo t ap pi fasil pou mwen. E mwen kounye a m ta pral gen papa w? Ou t ap gen papa m. Men m ta gran sò w. E vre wi kouz, m vrèman pa renmen sa Getty fè an. Li pa bon. But pandan w di sa vre, m ap rele mennaj mwen m ap di l sa. Ya, fò w vin ak mennaj ou, bay tout moun avè ak moun a yo wi. W ap vin a mari w tou menm? Of course, m te ka ale san li. E sa m konnen, m renmen sa. Ou bon ou menm, ou twò bon ak tonton pitit. Yeah. E men, ou nan cho la tou wi. Ah pitit si m nan cho e pa ti bagay non pitit. So, kòman w pral parèt devan papa w la? Paske papa w li pa la gon, e sa vle di a kilè w ap gen renmen sa la? Papa m ki konnen, papa m ki konnen, genlè 40 an, 45 an. Mwen menm ki pi piti pase w, mezanmi, m gentan fè gwo level. Ah ou menm e sa m konnen ou menm tou renmen sa. Antouka m te gentan konnen tonton m pap rete nou pral gade sa y ap regle pou n ale. Yeah, m pral ale tou. M byen ok boubou. Kòmsi ou menm ki la avè m lan kay la, pa vre? Ou gen tout sekrè sa a pou mwen, gwo sekrè ankò. Chachou nan libètinaj, epi ou pa di m sa, se voye voye vin di sa, sa sa vle di? Papa! Ey, ou pa gen lapawòl. Demaske w la. M pral pale a papa w, epi mwen menm, ou menm avèk Chachou, m gen m fè reyinyon avè nou. M ap pale avè nou, oke? Ey, demaske w la, silvouplè. Mete dlo, oke. Ey, imedyatman! Met dlo nan divan, cheri, oke. N ap pale. M pral pale a papa w. Monchè, pa bliye randevou aswè a, non. Se yon bagay ki konkli deja. Nou konkli? Nou konkli. Men pou m, dènye bagay pou m di w, ou te pou, ou te dwe prepare m, ou lage bagay yo. Bagay, konprann. Fò w prepare m pou sa. M pa ka kouri lage bay, monchè. Non, m konnen, m konnen ou pa ka bay legen, men fò w pa bliye aswè a. Non, aswè, non, aswè deja. Aswè nou pral fè lòbèy. Hein? Nou pral fè lòbèy. Lòbèy se rans. Ok. Men jou timoun yo konnen, y ap pete kòken. M gen vi pa m, wi. Ah, epi w ap kenbe pye yo konsa? Atansyon. E, ben, vin pran pye a. Ou pral konn jòj. E pa fini. Bye. Hi, baby. Ou santi bon konsa? Ah, cheri, kòman nan? Always beautiful. Thank you, baby. Ann antre non. Cheri, no. Li anndan? Sa pase menm? Ou konnen w te pwopoze m pou m al viv ansanm avèk ou. Frè m nan li menm m te prete l machin nan sa gen 3 semèn li di m li pap ban m kle an se li ki pou mennen m lekòl se li ki pou al dèyè m. Papa m li menm nan fè manje nan kay la li pa manje li pa pale avè m. Oh tout bagay sa cheri epi ou pa di m sa w se vini m vini pran li di m sa cheri m ta vini a manje pou ou m ta fè tout bagay pou ou. Non cheri m fè manje se pa m ki pral manje nan menm. E pou jan ou di m ke ou avèk sè w la ou avèk grand sè w nou close ou pale tout bagay ansanm avè l epi li fè w bagay konsa. Li genlè pa vle m move ansanm avèk ou li rele tout moun li di sa pa. Papa cheri kòman w ye la? Depi talè a m nan kizin nan la map prepare manje a pou ou, m wè chita la wap li. Epi min nan fotèy nou byen byen mare. Men yon ti men manje m pot pou ou cheri. Pou kiyès manje sa? Pou ou menm cheri papa. Gade ou konn sa map di w? Menm yon boutèy dlo map bwè lanmou si w pa debouche l devan m m pap bwè l. Oh! Papa! Wi. Poukisa w di gwo pawòl, yon gwo pawòl ou di la wi. Egzakteman, egzakteman. Poukisa w di sa? Si w ka kenbe kalte pawòl sa yo nan konbinezon avèk Chachou nou pa di m, m pa gen anyen, anyen m prale fè w konfyans nan anyen, nan anyen. Mwen fini. I'm over it. Poukwa? Like, e tonton w lan? Tonton w lan ale nan menm direksyon avèk papa w oubyen? Non, okontrè, bon, m di w sa, kouzin mwen an gen mennaj l alèz a tonton, men kouzin mwen an pi timoun ke li, tonton m nan di papa m pou l aksepte nou renmen, papa m ta bat tonton m nan nan pòt la la. Oh! Tonton m nan se yon jèn gason. Jèn gason? Misye, m bezwen pale avèk misye, paske moun sa yo lè w jwenn yo ki plizoumwen bò kote w, fòk ou pale ansanm avèk yo. But ce qui est important, m panse ke tout sa papa w ap fè, li andwa, ou andwa wè yo dwòl, men se paske l renmen w, li pa ta vle egzakteman ke ou pran nan movèz direksyon. Cheri, I know, but so, fò ta la. Moun sa yo, si te gen moun, lòt moun nan, m te ka menm wont. Tèlman moun sa yo fè gwo zen nan prank lan. Kisa yo vle? Yo vle m prezante oubyen kisa yo vle egzakteman? Pou m se pitit ou an m anndan kay la ansanm avè w, se konsa pou pale papa? Papa konsa ou di m pou m pot ou manje pou pou manje pou di m konsa, sa vle di ou pa fè m konfyans papa? M ap redi w li ankò, mwen pa fè w konfyans. Sa w vle m di w la? M kapab konprann men si sè m di m yon bagay, se ti sè m li ye. E menm jan tou, se mwen k ranplase manman l. Si manman m te la, l te gen dwa, m te gen dwa pale avèk manman m yon bagay m pa, manman m pa di w oubyen m pa di w. Sa pa vle di. Madanm sa pa t ap fè bagay konsa. Non, se pa vre papa. Sa w di a l pa fè m byen menm, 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 menm. Li pa fè m byen. Li fè m mal rive jis anndan kè m, papa. Menm sa w fè m lan fè m byen. Papa menm ke w ta foure yon kouto nan mwen menm ou pa jwenn yon ti tak san papa. Paske, ase w konnen pa gen kouto. E sa l ye wi. Si frè m di w yon bagay, w ap rele m, w ap di m ok men sa w tande oubyen kèlkon men sa fin pase deja papa w vin w ap pale ansanm avè m, w ap di m ok men sa w tande, poukisa m kenbe sa men m ap esplike w papa. Ou ka pete mikwo yon ti moman? Hein? Qui aime bien châtie bien, qui aime mal châtie mal. Se konsa m wè l, ok? M pa mò, m pa fè w, m pa fè w mal. Ou pa fè m mal, Non. gade konsa yon bagay ou sere. Kisa m sere w la? Epi pou w pa janm di m, epi kounye a w ap vin. Bon, monchè, passons à autre Sa w di m nan pa fè m byen. W ap manje manje a wi papa, w ap manje manje a wi. Epi ti bagay moun yo pa fè nan prank lan, pa ti pale anpil non. Oh my God, m prèske fou. Mezanmi. Antouka, sa m konnen cheri, se paske yo renmen w. Se pa renmen yo pa renmen w, yo renmen w. Pa jisteman kite kòlè w monte, respekte yo. Ce qui est important konnen ke m renmen w. Hi boubou. Ey, fi sa menm depi talè map rele w pa janm reponn telefòn ou. Ah pa m la cheri, map pale avèk pitit mwen la, nap wè talè. Ou mèt tann mwen anndan nap wè. Ah men ok, alright. Ok chouchou. Bebe, an mwen di w pa pitit sa la. Babe, ou konnen. Ou konnen m pa jwe tou. Ou konnen m tèlman strese cheri. N ap jwe. Tèlman bagay sa ban m pwoblèm. Ma belle. Ah non, ma love, ah non bébé. Ou gen bèl zanmi. M gen zanmi nan zanmi m. Non, m just di sa. Lè pou di. Ou konnen ou se yon sè mwen ke mwen renmen. Papa, papa, w ap manje manje a wi, w ap manje l. M pa ka fin pran tout tan m sou recho a pou m fè manje pou ou. Kòm toujou, se mwen ki toujou fè manje nan kay la. Sè m pa manje nan men m kounya. Frè m li vin la l pa manje. M pote manje pou ou ou di w pap manje. Men, kisa m fè nou? M byen kwè si sè m, ti sè m, si ke l di m yon bagay, m kapab di frè m sa, m gen dwa poko rive sou paske m pa konn kijan pou m te di w sa, papa. M gen dwa pa konn kijan pou m te di w li, paske m konnen w pa vle nou nan bagay renmen kounya. Men e pa konsa pou jis aji, papa, pou di menm yon ti dlo si m pote ou pap bwè l. M pote manje a la pou ou di w pap manje l. W ap manje manje a, papa. Papa, w ap manje manje a, papa. W ap manje manje a, papa. Gade, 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 kanpe, kanpe, kanpe. Gade, se yon tonè w vle met nan djòl mwen pou m manje l?